m chwazi di se ou menm ki pi cool. So, ann kòmanse. Premye atis ayisyen ki pi cool. Premye atis. Coucou mes amours, kòman nou ye? So se mwen ankò Lovely, mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Jis avan m kòmanse videyo a, mwen vle remèsye chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne men ki pral pran tan, men ki pral pran tan pou abòne, pou like, pou kòmante e pou pataje chanèl la. Jan nou konnen deja, kè m pap sispann bat bravo pou nou. Videyo jodi a se top 5 atis ayisyen ki pi cool. Ka gen plis men m chwazi 5 e m pral di nou pou ki rezon m di yo se top 5 ayisyen ki pi cool. Paske m pa pale pou granmesi. Sa m pral di an, m pral di nou men pou ki rezon m chwazi di se yo menm ki pi cool. So, ann kòmanse. Premye atis ayisyen ki pi cool. Premye atis, sa se yon atis m panse ke nou tout konnen. E menm si kòmsi nou pa konn pale ansanm avè l, so si n gen, si nou swiv li sou Instagram, sou Facebook, bagay sa yo, e ke swa nou gon zanmi nou oubyen yon fanmi nou ki kotwaye l deja oubyen ki gon relasyon kèlkonk ansanm avè l, n ap konnen sa m ap di an. N ap konnen ke li vrèman cool e ke se pa pawòl m pa konnen dans le vent, dans l'air m ap di. Premye atis ayisyen ki vrèman cool se Ti Joe. Ti Joe vrèman, vrèman real guys. Li real amor. Mwen menm m pa gen chans kotwaye l deja kòmsi wè l face to face, pale ansanm avè l, bagay sa yo. Men jan m di nou an, m swiv li sou Instagram, sou Facebook, bagay sa yo. Sa vle di tout ti videyo l lage, bagay. Epi, byen ke sa sèlman pa t ap pwouve m ke li se yon atis ki vrèman cool. Men m gen de moun kòmsi ki wè l deja, ki pale ansanm avè l deja, e kòmsi ki di sa se atis kòmsi yo wè ki pi cool nan tout atis ke yo wè, ke yo kotwaye, bagay sa yo. E jan m di nou an, depi n gade videyo l, bagay sa yo, nou swiv li sou Instagram, n ap wè sa. Sa se yon atis m vrèman renmen, m vrèman renmen, lè m di sa, se youn nan crush mwen nan atis yo. M renmen pou pèsonalite l, jan li ansanm avèk fan li e tout sa. So, sa se youn nan atis ki pi cool. Dezyèm atis ki vrèman cool, sa se yon fi. Sa se yon fi, lè m di nou sa, li vrèman cool. Se Annie Alerte. Yo, guys. Ti dam sa vrèman cool. Kontrèman a Ti Joe, m renmen met men m la. M renmen met men m la, m twouve m minyòn. Pa vre, guys? Wi, dezyèm atis ayisyen ki pi cool se Anie Alerte Joseph. Timoun, li tèlman cool, li cool anpil. Kontrèman a Ti Joe, mwen m te gen chans kòmsi pale ansanm avè l via mesaj. So, se yon atis ki vrèman cool. M sonje alepòk m te nan filo. M te nan, eskize m si m toujou met men m la. M sonje alepòk m te nan filo. And then, nou t ap òganize, nou te konn te fè gradyasyon tou sa, epi nou te bezwen atis, bagay sa yo. M te chaje pou m te fè sa, pou m te ekri bagay sa yo. Epi, m ekri l, m ekri l lè sa a, m kontakte l, m jwenn li, m ekri l. Timoun, non sèlman li pran tan, m pa pral di, m pa pral fè pèsonalite pou m di kòmsi dabitid atis yo kòmsi renmen, kòmsi, kòman m te ka di sa, inyore fan yo oubyen quelque chose de ce genre. Paske, dèfwa yo pa gen tan vrèman, dèfwa yo pa gen tan, epi yo plen mesaj sou Facebook pou y ap reponn, sou WhatsApp, tout sa. But li menm, kòmsi, non sèlman l te akòde m tan l pou l te reponn mwen, epi l te fè l yon fason timoun. Se kòmsi mesaj lan plen lanmou li. Yo! Sa vrèman kòmsi te enpresyone m e te vin fè m renmen l plis. E pa sèlman mwen menm, m pa sèlman jwenn kòmsi mwen pale de sa, m jwenn de moun k ap di menm bagay la de li. Like kòmsi kòman li ansanm avèk fan li, kòman l pran tan pou l ekri yo, pou l reponn yo, tout sa. So, m vrèman apresye sa. Sa se yon atis m renmen anpil. Twazyèm atis, twazyèm atis ayisyen ki vrèman cool, ki vrèman real, se BIC. BIC se yon atis ki cool, m panse ke anpil moun ka konn sa. Se yon atis ki vrèman cool, ki vrèman real. And m pa t gen chans kòmsi nan ekri, nan pale avè l, oubyen wè l fas a fas pou m pale avè l, pou m ka detèmine ke l cool, men m wè sa nan yon lòt fason, bagay sa yo. Gon jou, m t ap sot nan kou, sa pa pase lontan, sa pase ane pase. M t ap sot nan kou, epi, men machin li an, anfèt, li te nan yon machin, te gen yon lòt moun ansanm avè l nan machin nan. machin li an te pake bò yon twotwa. Pandan m ap pase bò twotwa la, se le moman moun ki nan machin ansanm avè l lan ap desann. Pandan moun nan ap desann, epi mwen menm m vin ap pase, epi m oblije kanpe devan pòt lan pou m tann li fin desann, fèmen pòt lan, epi pou m pase. Epi pandan m kanpe, zye m al tonbe sou kiyès? Sou BIC. Ou konn wè, pa egzanp, atis yo toujou, le pli souvan, anfèt, majorite atis yo toujou gen sa nan tèt yo. Depi yo nan lari, yo toujou ap atann fan, depi fan nan wè yo, fan nan ap vole sou yo, oubyen rele, mande yon foto, oubyen lè fan nan wè l, pou fan nan kouri, hello, fan nan kouri. So, li menm, kòmsi reyaksyon l te vrèman enpresyone m. Pa kont, m kanpe devan machin nan, bagay sa yo, paske m te pran yon desepsyon nan men yon atis deja. M ap ban nou story sa. E m panse m ap fè jodi a, m ap rekòde 2 videyo pou nou. M ap ban nou story sa. Ki fè kòmsi depi m wè atis, m pa twò, m just kòmsi menm si m renmen atis lan, m jis rete nan mwen menm. Epi zye m tonbe sou li, BIC se yon atis m vrèman renmen. M renmen tèks li, m renmen mizik li, tou sa. Epi lè m wè l, m gade l. Epi zye l tonbe nan je m, li ri. Sa te vrèman enpresyone m paske m pa t souri avè l avan, and then li voye souri an ban mwen, paske jan m di nou an, gen atis kòmsi k ap atann li, yo wè w, y ap atann yo kòmsi pou souri, pou voye men ba yo, oubyen pou fè yon reyaksyon de ce genre. Li souri epi m souri epi m ale, m pa menm kòmsi m voye men, kwakseswa, m ale. So, se yon atis ki vrèman cool, and m jwenn moun ki di sa tou, pa sèlman reyaksyon sa, paske, antouka, ou konn wè kòmsi yon moun nan lari, m pa ka di san l ale avè w, paske ou fèk wè moun nan kote ou pa t bay. Kòmsi moun nan gen dwa wè w nan lari, kòmsi li just voye yon souri ba ou, kòmsi konsa. But mwen menm m jwenn lòt moun di m ke li se yon atis ki vrèman cool, moun ki pale ansanm avè l deja, bagay sa yo. Lòt atis, katriyèm atis, m di 3 deja, ki se yon atis ki vrèman cool ankò, se Jean Jean Roosevelt. Oh, timoun, sa se yon lòt atis. Non sèlman l cool, li gon lanmou pou fan li ki ekstraòdinè. Jean Jean Roosevelt renmen fan li anpil. Mwen menm m rankontre l plizyè fwa nan plizyè evènman, m fè fas ansanm avè l. M sonje premye evènman m te rankontre ansanm avè l, m te pi piti, vrèman pi piti, paske evènman sa ka gen 7 ou 6 an, yon pwogram, yon aktivite alò. M te rankontre l, epi m wè li toujou ap souri bay fan li, depi l wè w, li souri ba ou. Epi m ale, m al mande l fè foto, li fè foto ansanm avè m vrèman. Epi m te mande l sa. Sorry guys, sorry guys, gon moun ki te vin kote m. M te oblije koupe videyo an pou m rekòmanse, pou m kontinye l pou nou. Wi, jan m di nou an, m ale, m al kote l, m pa sonje se la m te ye. M mande l fè foto, tou sa, li fè foto an, m mande l nimewo telefòn li, li ban mwen l, tou sa. And then, li te vrèman cool. Lòt fwa m te pale ansanm avè l, se te pa mesaj pou aktivite m te konn te òganize. M te vle l se youn nan atis ke m ap, paske se te yon aktivite kòmsi donè ye merit, m te vle l se youn nan atis m ap onore yo. Jan l te reponn mwen te tèlman, franchman, li se yon atis ki cool. Li vrèman cool. Lòt atis ayisyen ki cool anpil ankò, se Darline Desca. Darline Desca se yon atis ki vrèman real. M jwenn anpil moun pale de li nan sans sa. Se yon atis ki real, ki renmen fan li. M pa t gen chans pale avè l, m pa gen chans pou m pwouve sa, bagay sa yo, men pa kont, m te nan yon staff ansanm avèk yon jenòm, epi li t ap òganize yon pwogram, li te bezwen Darline Desca pou l vin chante nan pwogram nan pou li. Epi, li t ap pale ansanm avèk manadjè Darline Desca, epi ofinal m kwè l te vini an kontak dirèk ansanm avèk Darline Desca. Guys, kòm se pa mwen menm ki t ap pale ansanm avè l, se te li menm, e kòm se nan staff nou ye, li pa ka pran desizyon pou kont li, nou oblije pran desizyon ansanm, epi li te screen konvèsasyon li menm ansanm avèk Darline, li voye ban mwen. M te vrèman kòmsi enpresyone de fason l reponn, tou sa. Paske jan m di nou an, m pa pral di m gen yon move imaj de atis yo akoz de move eksperyans m te fè avèk yon atis ke m pral pale avè nou nan lòt videyo. Men, m pa konnen, pifò atis yo konsa vrèman, yo pa vrèman bagay ansanm avèk fan yo, bagay sa yo. Men, atis sa yo, jan m di nou, se de atis ki vrèman real, ki vrèman cool. Ki vrèman cool. And then, m panse ke se tout pou videyo jodi an. Se top 5 atis ayisyen ki vrèman real, ki vrèman cool. E jan m di nou an, m ban nou yon rezon. E si nou gon atis ayisyen ki vrèman cool, ke nou konnen, m pa di, swa ke nou kotwaye oubyen nou gon zanmi nou, yon bagay kèlkonk kòmsi ki gen yon rapò ansanm avè l, N ap just mete l anba kòmantè lan pou mwen, anba kòmantè yo. Epi m a fè yon lòt videyo sou sa, m a mete lòt atis ki vrèman cool selon nou menm, e pa bliye ban m pou ki rezon. Pou ki rezon kòmsi nou di se yon atis ki vrèman cool, ki vrèman real. So, se te tout pou jodi an, pou videyo jodi an. M espere wè nou byento nan lòt videyo. Pa bliye like silvouplè, paske m wè kòmsi nonb dabòne yo ap ogmante, epi like yo kòmsi nou pa like videyo. N ap wè videyo epi nou pa like li. So like videyo an mwen si l fè nou plezi, epi pa bliye kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi, jan m di nou an, n ap rewè nan lòt videyo. Bizou bizou.